Bonjour, bonjour, mon nom est Daniel Pierre-Louis. Se twazyèm, katriyèm mesaj mwen an kreyòl. Men m gon mesaj ke m voye an anglè, youn an fransè. Donk, jodi an se 20 fevriye 2022. 20, 2, 20, 22. Donk, li aktyèlman la a, 2 zè 20 di maten. Donk, nou toujou renmen itilize chif mistik. Donk, nou fè lè an koyenside avèk dat lan. Donk, lè an se 2 zè 20 di maten. Epi dat lan se 20 2 2022. Bon, sa n ap di jodi an, se yon plan ke n ap pwopoze. Paske nou te tande lan Ayisyen k ap mande, k ap di plan k ap fè peyi an soti lan sa ke l ye an, y ape pran l an konsiderasyon. Nou tande tou ki di ke yo bezwen moun ki fè syans kwantik, moun ki fè newosyans, eksetera. Donk, mwen menm la, patikilyèman, mwen fòme yon gwoup syantifik. Sa vle di, si nou vle syans kwantik, mwen, m gon gwoup la ke n ap travay lan domèn syans kwantik lan. Epi n ap travay tou lan domèn newosyans, epi nou se bankye tou. Donk, nou gon plan ke nou pral pwopoze ki sètènman ap retire Ayiti nan sa l ye an, men se ofiyamezi n ap pwopoze plan, men pi gwo bagay ke n ap pwopoze se Bib la. Se Bib la. Nou gon mouvman la ke n ap òganize avèk dyaspora yo, e pou nou fè yon bagay avèk Bib la. Donk, e kan nou pral wè sa ke dyaspora a pral fè, nou gon bagay ke nou pral lanse la avèk Bib. Bagay sa a vrèman, vrèman, e n ap soti trè rapidman nan sa nou ye an, paske n ap mele sipènatirèl avèk natirèl. Donk, Ayiti, se sipènatirèlman ke l ap soti trè byento nan sa l ye an, par la main de Dieu. Pa gen lòt bagay ankò ki ka retire Ayiti nan sa l ye an ke Bondye. Dayè, se yon kriz espirityèl, wi, ke n ap pase la. Donk, il suffit ke nou fè sa Bondye di nou fè an, epi n ap wè rapidman bagay yo ap debloke. Se paske nou vle konprann ke nou ka rezoud sa a ke nou wè la a avèk volonte imèn nou. Non, li pa posib. Li pa posib. Bagay sa a se dosye Bondye. Se pou nou jis fè sa pou nou fè an, fè pati pa nou, epi se Bondye ki kapab kote nou rive la. Donk, mwen menm pèsonèlman, e avèk gwoup dyaspora ke m ap travay lan, nou gen kontak avèk pli grann inivèsite lan Boston, Harvard, MIT, Northeastern University, Boston University. Donk, sa vle di n ap travay avèk de gwoup syantifik tou ki la, bò isi a. Donk, nou pral lanse mouvman Bib lan tou, epi nou pral òganize yon bank, e tout detay sa yo ap vini aprè. Donk, sa ke m te vle esplike nou jodi a, se par le renouvellement de la pensée, pou nou panse otreman. Se sa ke Bondye pral fè avèk nou, avèk Labib. Sa vle di sèvo ayisyen ap tèlman pwisan, nou kapab boulvèse lemonn apati de sèvo nou, de entelijans nou, paske sa nou pral fè avèk Bib lan, se transfè de entelijans Bondye, de lespri Bondye, de lespri Jezi, nou pral vin sanblab a Jezi. Se pou sa Bondye e te voye Jezi sou tè an pou l te ka fè nou vin gen karaktè Jezi. Donk, tout sa nou pral mete yo an branl e n ap mele sipènatirèl avèk natirèl. E fò m di nou ke nou konpoze de twa pati, en. Se kò lan, se nanm lan, se lespri an. Donk, e lè nou renouvle lespri an pa lapawòl, se lespri Bondye an menm ki rantre lan nou, li elimine ansyen lespri an ki pa vo anyen, ki pa gen vi lan li, li elimine l konplètman, epi li mete lespri pa l lan nou. Donk, lè l mete lespri pa l lan nou an, e, pa egzanp, nanm nan, li te konn ap kominike avèk kò lan, men lè lespri Bondye vin antre lan ou, kòmsi lespri an vin kòmsi se li k ap vin dirije nanm lan, epi nanm lan menm ap voye kèk vibrasyon tou lan kò an. Sa vle di w ap vin totalman yon moun nouvo. Tout ansyen bagay yo ap pase, w ap vin yon nouvèl kreyati, yon kreyati trè pisant ki pwale fonksyone avèk Lespri Bondye lan nou, n ap avèk pati divin nou, epi avèk otorite Jezi, avèk pouvwa e Lespri Sen an avèk enèji Papi an, paske se Bondye ki papa nou, e lè li mete enèji l lan nou, Espri Jezi lan nou, sa vle di nou vin yon sèl avèk Jezi. Kounye an, li vin ban nou dwa, dayè lan Bib lan li di sa, li ban nou dwa pou nou rele papa l papi. Donk, e lan priyè Notre Père lan ke li te ban nou an, en, li ban nou tout jan, tout sekrè. Donk, se jis ke nou pa prete atansyon ditou a Bib lan, nou pito konte sou fòs nou. Alò ke se pou sa ke Bondye te mete Adan e Èv lan deyò nan jaden an. Adan e Èv, yo te deyò nan jaden an, se paske yo pa t vle koute Bondye, epi yo te vle fè afè pa yo. Se menm jan an tou, pèp Izrayèl lan, nan dezè lan, se 11 jou sèlman yo te ka fè nan dezè lan pou yo rive nan tè pwomiz. Men y ap pede fè, yo pa vle koute Bondye, plenyen bò isit, plenyen bò lòt bò, fè sa yo vle. Yon moman yo di y ap di Bondye wi, yon lòt moman yo nan peche, ki fè yo fè plis de 40 an nan dezè lan, e finalman se lan tout gwoup ansyen yo. Se te 12 tribi, se 10 tribi. Tout ansyen yo, yo peri nan dezè lan, se Kalèb sèlman avèk Jozye kòm ansyen ki te antre nan tè pwomiz la avèk yon nouvèl jenerasyon. Donk, se menm bagay lan kounye an la, si nou pa fè sa pou nou fè, nou p ap ka rantre nan tè pwomiz espirityèl lan. Donk, Jezi te vin sou tè, se pou l etabli wayòm Papa l. Wayòm Papa a deja sou tè an, envizib. Jezi chanje lòd mondyal. Donk, Jezi se li k pral dirije lemonn, vle pa vle. Donk, si nou pa deja òganize nou pou nou rantre nan pwogram Bondye an, nou p ap kapab. Donk, plan an, nou gen yon plan ke gwoup nou an pral prezante, paske plan sa a, li gen tout bagay ladan. E pou non sèlman retire Ayiti nan sa l ye an, men nou prale, se nou k pral pèp pli entelijan sou tè an. Ki posib, si nou vle rantre lan mouvman ke n ap fè an, nou pral pli entelijan, nou pral pli rich, paske pwovizyon nou ap soti esansyèlman anwo. Jezi te fè anpil mirak avèk syans kwantik lan, nou pral gen sekrè, nou menm nan lan gwoup lan, nou pral ban nou sekrè kòman pou nou fè mirak avèk syans kwantik lan, tout Ayisyen pral kapab fè mirak. Epi nou prale yon pèp ekstrèmman entelijan, epi nou prale gen kòb nan men nou, paske kòm mwen di nou ke se bankye ke m ye, e m gen bankye avè m nan gwoup lan, donk nou pral pran pwovizyon k ap soti dirèkteman anlè. Jezi te di sa, li te di nou okipe nou de bagay anlè. Bondye Papa a tou te di nou rantre nan pawòl li 24 è sou 24 e 365 jou, 7 jou de la semèn. Donk, pawòl lan se avè l Bondye fè tout bagay. Donk, Bib lan se, ou wè Bib sa a, Se menm jan kòmsi ou wè telefòn lan n ap chaje an. Bib lan se li k sous chajè tout bagay wi nan limanite. Donk Bib lan nou wè la se enèji nikleyè li ye wi, e pa lòt bagay non. Bon moun yo ap monte sou lalin avèk enèji men nou ka monte, ou konn kote n ap monte nou menm nan twazyèm syèl la. Humm nou pral chita avèk Jezi kote li ye la pou kòmande lemonn se sa e sa e sa m di nou ke Ayiti pral kòmande lemonn e lan bib lan tou li deja Jezi Bondye deja ekri ke premye pral dènye dènye pral premye donk e si nou swiv nou e pa egzanp sou Facebook mwen nou gen dwa al sou Facebook mwen m gen anpil bagay ke m mete sou Facebook mwen n ap tape Daniel Pierre Louis men gen anpil Daniel Pierre Louis N ap tape, n ap gade e mwen menm m gon wòb flamengo sou mwen epi m ap gade anlè. Donk si nou antre sou Facebook sa, n ap jwenn anpil enfòmasyon, n ap jwenn kòman pou nou fè pou nou travay, pou nou fè resiklaj, anpil, anpil, anpil bagay e pral n ap ka fè pou nou soti nan sa nou ye an la. Se jis kèk konesans ki manke nou. Ki fè n ap pase tout sa n ap pase an. Se epi se yon kriz espirityèl tou. Donk, a tanto.